Se lè m gade. Maryaj e lafanmi, mwen salye nou nan non Jezi Kris ki genyen tout pouvwa. Se Pastè Frantz L. Dorcin nan premye mikwo Tele Radio Inyon Evanjelik ki prezante lakay ou pou prezante fòmasyon sur mariage et la famille. Pou mwen se tout yon plezi aprè midi a pou ke nou ansanm. Kòman nou ye? Mesye marye yo kòman nou ye? Madan marye yo kòman nou ye? Timoun yo kòman nou ye? Yon salitasyon espesyal de la pa de ma famille espesyalman e madanm mwen li salye nou e kite m di nou li kòmanse ap pyete sou pye a. Sa vle di jan l te ye a li kòmanse rale mye. Frè Elise Valès, mwen ta renmen mande w kòman pitit la ye e kòman w ye avèk dèt la. Èske fanmi yo apiye w jis pou w kapab rive peye dèt la oubyen non? Nou santi nou kontan, nou rejwi paske Bondye fè nou gras. Li ansanm avèk nou. Frè Chilè Paul omen non mete sou 3 pa ouvè etèn nèt avèk sa chalè ap fini avèk nou la. Nou santi se yon kontantman. Dye fè nou gras nou ankò vivan son gras Bondye fè nou pou ke nou toujou isi prezan nan Tele Radio Inyon Evanjelik. Ebyen nou prale lapriyè se premye devwa pou ke nou kapab la al kote Bondye pou nou mande l padon pou peche nou e pou nou mande l pou l kapab pran swen nou, pou l kapab toujou asiste nou nan chak moman, nan chak pa nou fè nan lavi a. Dye Toupwisan, nan moman sa a nou prezante devan w an favè chak e maryaj e fanmi. Nou beni non w paske w gran. Ou gran nan fanmi nou yo, nou di w mèsi. Mèsi paske ou sove nou nan non Jezi Kris ou padone nou, nou di w mèsi pou sa. Mèsi paske ou gen kontwòl lavi nou. Mèsi paske ou gen kontwòl lavi mwen. Si mwen ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. Mèsi paske ou gen kontwòl madanm mwen, pitit mwen yo. Mwen di w mèsi paske gras ou kouvri nou, nou remèsye w pou sa. Mèsi pou lafami Clément Rico, ou kouvri yo anba prezans ou, jiskisi yo kapab di w ap sekoure yo. Lafami Amos Destiné, lafami Amos Champin, nou beni non w pou yo, nou di w mèsi. Lafami Ogilè Jean Louis Métellus, mèsi paske w kenbe fanmi sa w ap fè yon travay nan zantray madanm li, mèsi paske ou leve defi yo. E mwen mande w pou kapab beni fanmi sa chak midi ki toujou parèt sou gwoup Mariage et Famille pou leve tout manm yo nan lapriyè, beni yo. Nou mande w benediksyon pou lafami Belony Florvilus, lafami Bernardin Jean, lafami Citoine Oscar, lafami Daniel Poincivil, lafami Diagonès Gary Jean Baptiste, lafami Eligène Victor, lafami Jodany Eloi, lafami Enel Faustin, lafami Exatis Marinville, lafami Alliance Jean François, lafami Pastè Daniel Chalestin, lafami Jean René Terminis Ulysse, lafami Pierre Vilis Pierre, lafami Evangeliste Fray Saint Charles, lafami Diak Elifort, Elifort Pierre, Elifort François, lafami Frisnel Alexandre, lafami Gary Pierre, lafami Pastè Gesnel Poindroissaint, lafami Hérode Pierre, lafami Jacques Etienne, lafami Jean Claude Dessès, lafami Jonas Antoine, la famille Josaphat, la famille Jocelyn Stéphane, la famille Kesly Petit Frère, la famille Mackenzie Axeus, la famille Mackenson Morancy, la famille Marcel Roméis, la famille Pasteur Israël Verdieu, la famille Pasteur Manel Mano, la famille Marie-Ange, la famille Daniel Derilma Dirosier, la famille Alcéis, la famille Delins, la famille Fadéis Pierre, la famille Josiah Alexis. Nou di mèsi pou la famille Junel Estimable, la famille Leslie Usilis, la famille Rollès Georges, la famille Samuel Estimable, la famille Pasteur Dieuseul Charles, la famille Jean Hubert Paul, la famille Avilis, la famille Nelta Joseph, la famille Ericène Noël. Nou di w mèsi pou fanmi sa yo, Dye. Mèsi paske w gen kontwòl lavi yo. La famille Pasteur Frandy Honoré, la famille Pasteur Cadeau Daphniel, la famille Pasteur Dieuseul Pierre, la famille Pasteur Jean Robert Albert, la famille Pasteur Michelet Saintilus, la famille Pasteur Ordonnier Canley Louis, la famille Pasteur Augustin Forelis, la famille Pasteur Wilbert Darius, la famille Pasteur Roudy Terancy, la famille Pasteur Antilles Saint-Louis, la famille Paul Fanfan, la famille Djeliquet Pharisien, la famille Renaud Florestal, la famille Robens, la famille Rose Violette, Violette Félix, la famille Chamson Delisnor, la famille Samuel Jean-François, la famille Simon Petit, la famille Ella, la famille Valès Eliis, la famille Vixon Prosper, la famille Wilner Jean, la famille Wilner Sidalien, la famille Wilner Jean, la famille Wilson Joseph, la famille Révilis Faustin, la famille Jocelyn Josiis, la famille Louis Charles, la famille Pasteur Chelo François, la famille Innocent Jean Diville, la famille Senel Normil, la famille Tony, la famille Rémi Wendy, la famille Pasteur Wisner Joseph, la famille Luckner Toussaint, la famille Pasteur Olvi Toussaint da Sius, la famille Willem Sifoy, la famille Frandy Charité, la famille Lifen Fleuridor, la famille Hérode Lucien, la famille Cherilien Mara, la famille Delson Pierre, la famille Philéon Louis, la famille Jocelyn Petit-Chot, la famille Sylvain, nou leve yo nan men w Dye, nou di w mèsi paske w pa lage yo pou kont yo, mèsi paske w ap pwoteje yo chak jou, ou pwoteje madanm nou, ou pwoteje pitit nou, ou pwoteje mari, nou di w mèsi pou sa Dye. Mèsi si se pa ou menm, sa fè lontan nou ta pote wont, si se pa ou menm, sa fè lontan nou ta dòmi, nou pa leve. O Dye, nou di w mèsi. Gen nan yo santi yo toumante, lavi a toumante yo, gen nan yo yo ta vle pèdi lafwa yo, gen nan yo yo pa genyen menm anvi pou lapriyè, yo pa gen anvi pou prezante devan w, yo pa gen anvi pou pran Bib la. Ebyen nan moman sa o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou leve chak fanmi sa yo nan men w, gen nan bliye angajman ke yo te pran yonn anvè lòt devan w, avèk devan lasosyete a. Nou mande o non de Jezi gen nan gen timoun yo kòmanse pa koute yo akoz move zanmi ke y ap fè. Ebyen nan non Jezi nou mande w pou antre nan dosye yo. Gen nan yo ki pa kapab pale avèk madanm lan, gen nan yo ki pa ka pale avèk mari a, gen nan yo lè yo deyò santi yo pi byen, o paske yo pa kapab sipòte mari a oubyen madanm lan Dye. Gen nan yo fè yo gras jiskisi gen yon lanmou, bon dyalòg. Ebyen m mande w non de Jezi, sila yo ki santi yo febli, sila yo ki santi yo minimize devan fanmi lan, ebyen m mande w non de Jezi pou kapab rantre nan dosye yo, sila yo Dye ki gen soufrans nan moman sa, nou mande w non de Jezi Kris de Nazarèt pou w kapab rantre nan dosye yo, m deklare gerizon, sila yo ki gen yon dèt, sila yo kòmanse kay yo pa ka fini l, sila yo Dye ki gen yon plasman men yo poko ka fè konstriksyon an ladan l, Sila yo Dye ki nan komès, sila yo ki pap fè anyen men yo ta vle fè yon bagay, nou mande w non de Jezi beni yo davantaj, konsa pou glwa w kapab manifèste. Mèsi paske w ap kontinye demanti doktè, w ap kontinye demanti bòkò, w ap kontinye demanti tout lèdmi ki kanpe pou kapab mete tristès nan lavi pitit ou yo. Nou di w mèsi Dye. Mèsi. Sila yo k pèdi entèlijans yo, k pèdi memwa yo, nou mande o non de Jezi pou w kapab ale pran l kote l ye avèk fòs pouvwa w. Konsa, tout glwa, lwanj va pou ou menm sèl. Mèsi paske w ap fòme nou pou nou konnen kòman pou nou aji lè sa difisil nan fanmiy lan, lè sa pa fasil ditou, pou ke nou konnen kòman pou nou konpòte. Nou beni non w. Mèsi paske w pran kontwòl chak vwazen, ou pran kontwòl chak moun ki ap pase bò kay nou. Nou beni non w, ou kontwole lavi nou, ou sekirize nou lajounen kou lannwit. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi Papa, se nan non de Jezi Kris pitit ou nou te priye w. Amèn. Nou ap kontinye pou ke nou kapab antre nan fòmasyon pou maryaj e lafami. Ebyen nou remèsye espesyalman frè Schiller antanke yon jèn ki toujou dèyè kamera pou l kapab fè ou menm ki sou YouTube, ki sou Facebook, pou kapab swiv fòmasyon sa yo. Nenpòt kote ou ye antanke mesye marye, madanm marye, ebyen nou salye w e nou di w byenvni nan pwogram fòmasyon pou maryaj e lafami. Nou genyen yon pwen nou dwe trete ansanm jodi a, petèt ki p ap fini, e se kisa Labib di sou yon bon papa? Sa Labib di de devni yon bon papa? Donk, nou panse ou pral gen Bib ou, ou va pran nòt, konsa pou kapab konnen kisa Labib di de yon bon papa. E nou gen dwa pa ba ou tout enfòmasyon yo, men ou menm avèk Bib ou lakay la k ap gen yon papa. Donk, sa kapab difisil, li kapab difisil patènite, sa vle di pou ou kapab yon bon jan papa, manman, an en mo paran, e sa li difisil e li egzijan. Li mande anpil eksperyans, li mande anpil konesans pou kapab yon bon manman avèk yon bon papa. Men yonn nan bagay ki plis enpòtan e bagay ke nou kapab rive fè ki gen e rekonpans ladann, Dye, li genyen anpil pou l di sou fason pou ke nou kapab elve timoun nou yo nan yon fason pou n reyisi e kote pou ke yo rive e kapab yon bon òm e fanm de Dye. Dye li genyen anpil pou l kapab di nou de fason pou nou elve timoun nou yo pou yo vin yon sèvant e sèvitè de Dye. Premye bagay nou dwe wè e ki montre nou se la vérité de la parole de Dieu. Sa vle di premye bagay pou ke nou montre timoun yo se verite ki nan Labib. Se premye bagay. Sa li enpòtan anpil antanke pè e mè kretyen. Sa vle di piske nou se paran kretyen ki ap fè volonte Bondye e nou toujou ap di Bondye kòman pou m kapab elve timoun mwen yo selon volonte w. Ebyen pou elve timoun yo selon volonte de Dye, se lè w ap montre yo Labib. Lè w ap montre yo verite ki andedan Bib la. Ou kapab fè anpil gwo bagay pou yo, ou kapab ba yo aksè nan televizyon, sou entènèt, ba yo rad, sòti nan plaj, e fè yo santi yo byen, ba yo sa yo bezwen. Men si nou pa pran tan pou ke pou n ansènye yo la parole de Dieu, sa li pa plis enpòtan. Sa k plis enpòtan antanke paran, e avè timoun yo, se ansenye yo la parole de Dieu. E m pa konnen si sa toujou respekte, men wi, e le pli souvan, lè papa, pa egzanp, li sòti, l al travay, l al chèche pen kontidyen, ebyen manman, li menm, li toujou rete ap montre timoun yo ti vèsè de memwa, ti chante, donk pou timoun yo kapab konnen la parole de Dieu. Ansanm avèk lanmou Bondye e pou yon bon egzanp, e nou dwe angaje nou e avèk kòmandman Bondye yo, lòd ke l pase nou yo, nou dwe angaje nou ansanm avèk yo. Nou bezwen repete yo yonn apre lòt, yonn apre lòt. Li fini repete l, repete l a timoun nou yo. Sa vle di, timoun nou yo dwe toujou ap tande la parole de Dieu. Jounen jodi a, avèk teknoloji, li plis fasil toujou. E timoun nan, nan radyo ki pran Bluetooth a, pa egzanp, nan radyo ki pran memwa, ou gen dwa mete vèsè, chan evanjelik, epi l ap pase sou YouTube, ou chèche mesaj, ou chèche kòl dimanch, ou chèche videyo ki ansèye Labib, timoun nan li ap tande. Gen pwogram televizyon ki nan televizyon, se pwogram evanjelik yo ye. Lè timoun yo ap tande yo, ebyen li enpòtan. Pandan ou mete l chita, w ap li Labib avè l, e sou YouTube, li kapab chita, li ap wè tou Labib ki ap li. Pale de yo menm lè nou lakay la, ok. Lè nou lakay la, pale avèk timoun yo de la vérité de Dieu. Lè nou ap mache avèk yo, pale ansanm avèk yo. Lè nou ap repoze, pale avèk timoun yo. E lè nou leve de nouvo, toujou fè sa. De jou an jou, se toujou pale la parole de Dieu avèk timoun yo. Sa vle di, nan tout sa n ap di timoun yo, dwe genyen anndan l la parole de Dieu. E li mande pou ke pou n mare yo nan men nou, pou ke nou kapab sonje yo tankou yon souvni, e mete yo nan fwon nou, ekri yo nan lento pòt nou, nan travès pòt nou, selon Detewonòm 6, vèsè 7 a 9. Donk, lè w ale nan Detewonòm 6, vèsè 7 a 9, la ou wè kòman Dye li mande si nou vle devni yon bon paran, papa avèk manman, ebyen, sa nou dwe ansèye timoun yo. Pasaj sa, li santre l, oubyen nati li, li kontinye de enstriksyon. Sa vle di, se enstwi timoun yo. Oke? Se, eskize, se enstwi timoun yo, fè levasyon yo. E nou dwe fè sa nan tout moman, nan tout epòk. Lakay, gran chemen, lannwit, lajounen. Sa vle di, a chak fwa ou gen privilèj pou avèk pitit ou, dwe ansèye yo la parole de Dieu. Veye sa k ap sòti nan bouch yo, pou kapab korije yo avèk la parole de Dieu. Non, sa w ap di a, sa w ap fè a, ma fille, mon fils, li pa bon paske me sa Bondye di atravè Labib. Donk, se sa Bondye mande. Laverite biblik, li dwe fonde, oubyen li dwe fondman, li se yon fondman nan fwaye a, laverite biblik. Lè n di laverite biblik, sa vle di verite ki sòti anndan Bib la, paske gen plizyè verite. Men gen dwa se pa anndan Bib la ke l sòti. Oke? Laverite biblik, li dwe yon bagay fondamantal, li dwe yon baz anndan fwaye a. Fwaye a, maryaj la, timoun yo dwe fèt dan laverite biblik. Pandan n ap swiv tout prensip ki nan kòmandman sa yo e nou ansènye timoun nou yo pou adore Bondye e montre yo adorasyon an dwe konstamman, li dwe regilyè. Sa vle di, chak fwa n ap ansènye timoun yo de la parole de Dieu, ebyen tou n ap ede yo, n ap montre yo adore Bondye. Si nou ansènye timoun yo la parole de Dieu en tout tan, ebyen sa montre ke n ap montre yo adore Bondye en tout tan. Li enpòtan. Nou pa dwe rezève adorasyon, ansèyman de Dieu pou sèlman le dimanch maten. Sa vle di, li pa bon pou se lè nou pral dòmi tou, lè nou pral lapriyè, pou n ansènye timoun yo la parole de Dieu. San erè, si nou ta pran abitid, se lè nou mennen timoun yo nan lekòl di dimanch le dimanch maten, pou yo aprann yon vèsè, pou yo tande monitè a k ap ansènye yo de la Bib. Nou mèt di sa w vle, l ap toujou etranj, paske l ap tande l yon fwa nan semèn, sa vle di chak 8 jou. Li pa bon. Non, li p ap bon paske Labib pa ba li l konsa. Si n ap tann se chak sware, Labib pa ba l ansèyman konsa. Diran tout jounen an, toutotan nou gen opòtinite pou n kapab kominike avèk timoun yo, yo dwe tande la parole de Dieu k ap sòti nan bouch nou pou sone nan zorèy yo. Pa bliye nou ap trete ansanm avèk ou kisa Labib di yon bon manman, yon bon papa selon Labib. Isit nan Tele Radio Union Évangélique nan emisyon Maryaj e lafanmi. Menm si pitit nou yo aprann anpil atravè ansèyman dirèk, ebyen, yo aprann anpil tou pandan y ap obsève nou, pandan y ap gade nou. Sa vle di, lè n ap pale avèk yo de laverite, yo aprann anpil. Konsa tou, lè y ap swiv nou fason n ap konpòte nou lakay la, avèk manman, avèk papa, mari, madanm, nan fason n ap pale, Nan fason n ap konpòte yo aprann anpil tou. Sa vle di nan kenpòt fason nou dwe ansènye timoun yo laverite biblik. Sa vle di, nou dwe fè anpil atansyon de tout sa n ap fè. De tout sa n ap fè. Si timoun yo gade yo wè se nan goumen pou bay manman yo kòb pou pwòp vant ou. Paske lè l achte manje a l fè l, w ap manje ladan l. Si timoun mwen yo gade lè pou madanm mwen fè manje se nan lit pou l jwenn yon ti kòb nan men mwen pou l fè manje, la timoun yo ap aprann sa. Men si yo gade kenpòt sa papa a resevwa pou fanmiy lan, livre la fanmiy lan, timoun yo t ap aprann sa tou. Si l gade, lè nou gon ti kont se len kòmanse tire ponya sou lòt nan bouch, de koze k ap sòti nan bouch nou pou di mari a oubyen pou di madanm lan, timoun yo la y ap aprann tou. Sa vle di yo pa aprann senpleman lè n di timoun chita, an nou wè tèl vèsè, ann aprann tèl vèsè, ann aprann tèl ti chan. Men nan fason n ap konpòte. Nou sòti lè n vle, nou antre lè n vle, nou antre ta, epi manman, si ta di kote ou ye, kote ou te ye, ou monte, ou pa bezwen konn afè m, kisa ou gen pou wè ak tout sa, m granmoun. Ebyen timoun nan li la tou, l ap aprann, l ap gade, l ap swiv, l ap aprann tou, se lekòl li ye. E sa k fè la Labib li mande pou nou fè anpil atansyon de fason n ap konpòte nou lakay la. Gen de konpòtman imedyatman ou ansent timoun nan, ou dwe deja kite yo paske depi nan san, andan vant lan, l a prale ap aprann. Sa vle di gon seri datitid anndan fwaye a depi timoun nan li andan fwaye a deja yo dwe sòti. Yo dwe sòti. Èske pitit fi mwen ta va ap tande manman l lannwit ki nan diskisyon avèk papa l pou relasyon seksyèl? Pitit sa a pa ta dwe tande sa. Se lekòl li ye, l ap aprann. L ap aprann. Donk, li enpòtan pou ke. Lè nou an fanmi, manman, papa, nou pa ka panse sèlman yon bagay k ap bon pou nou. Fò n panse yon bagay k ap bon pou tout fanmi lan. Gen dwa l bon pou mwen, men l pa bon pou tout fanmi lan. La, li dwe gen yon soumisyon. M panse, m espere sa m ap di a, li gen valè e li konpreyansib pou nou chak, mesye, madanm marye. Pafwa, maryaj yo, fanmi yo dezòdone paske pa genyen yon lòd de otorite. Responsablite yon mari tankou chèf fwaye a se renmen madanm li menm jan li renmen pwòp tèt pa l, pwòp kò l. Sa se responsablite mwen antanke chèf kay la. Chak chèf kay la, mari yo, nou gen kòm responsablite pou nou renmen madanm nou menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou. Sa n pa vle pou ki rive nou, eben nou p ap vle pou rive madanm lan tou. Konbyen mari ki konn ap priye Bondye pou malè rive madanm li? Si malè rive madanm lan, se pwòp kò w li rive. Konprann? M ap pran egzanp de madanm mwen, gade, madanm mwen aksidante. Bagay, antanke gason, m pa ta gen tan pou yo, pou m fè yo nan fwaye a. Men m oblije fè yo. Poukisa? Madanm mwen, li afekte. E m santi m gon bout pye tou. M santi m mare. Paske gon seri de bagay m ap antre pran, m pa ta dwe antre pran yo. M pa ta dwe antre pran yo. Men, pati nan kò mwen afekte, mwen afekte. Ebyen, menm jan Kris la te tèlman renmen nou e te sakrifye, te bay lavi l pou nou menm ki legliz li, selon Efezyen 5 vèsè 25 a 29. Si lelfo, se pou nou tou prèt pou n mouri pou madanm nou. Wi. M konnen genyen mari ki jwenn yon gwo avantaj. Pafwa lòt fi ofri l gwo avantaj men vi ke l gen yon dam li te gentan marye avè l e te di nan bon tan nan move tan m p ap enfidèl, m p ap twonpe w. L al sakrifye l. Ebyen se pou rezon sa, fanmi yo, Bondye li eksplike nou kòman pou nou bon manman, bon papa. Ok. E an repons avèk lidèchip de lanmou sa, li pa difisil pou madanm lan soumèt anba otorite mari li, selon Efezyen 5 vèsè 24. Epi lè w ale nan Kolosyen 3 vèsè 18, w ap jwenn menm bagay la. Responsablite li. Premye responsablite l se renmen mari l. Menm jan avèk mari a, premye responsab, gen pou responsablite renmen madanm ou. Ebyen madanm nan gen pou responsablite tou pou renmen mari w. Viv pur e avèk konesans, avèk entèlijans e pou pran swen fwaye w. Tit 2 vèsè 4 e 5. Non sèlman renmen mari w, e ou dwe viv yon vi pur e entèlijans, epi pran swen fwaye w. Okenn lòt fi pa ta dwe sòti lòt kote pou ta vin renmen mari w, pou ta vin pran swen fwaye w pou ou. Men, sinon ou menm. Fi yo, natirèlman, natirèlman, bezwen plis pwoteksyon ke gason yo. An? Non, non lòt eskize wi. Fi yo plis e gen plis pwoteksyon, ya. Anvè mari yo. Sa vle di, nan yon fason ki pi senp, madanm, ou dwe plis pwoteje mari w. Poukisa? Bondye fè w egzakteman, li fè w pou sa. Pou ou se premye moun ki veye k ap veye pitit ou. Ou se premye moun k ap pran swen pitit ou. Kote papa ka lage kò l yon kote l ap wonfle, ou menm lannwit fò al gade si marengwen p ap mòde timoun yo, si yo kouvri, si yo dwe chanje rad ki anba yo, èske yo pa pipi. Manman. Èske dèyè zòrèy yo pa koupe? Èske yo bezwen poud? Èske zong yo bezwen koupe? Anba zong yo bezwen netwaye? Èske yo bezwen, èske yo gen kap? Èske très janm yo pa koupe? Pou ki rezon? Sa vle di, si n ap swiv responsablite yon madanm, antanke manman, e se inevitab. Se inevitab. Le pli souvan mwen menm gason, non, e sa pa anouye pou mwen menm pèsonèlman, paske mwen se nan lavadò la m lave. Nan lavadò la. Se bèl plezi timoun yo lè yo fin twalèt frè chilè. Si yo di yo pap sye dèyè oubyen yo moute slip yo, kilòt yo epi lè wal gade kilòt sa avèk slip sa li chaje twalèt. Men y a pwoblèm pou mwen paske nan lavadò depi m vire bouton an m fini. Men nan epòk mwen, jiskesi gen kote konsa an Ayiti, paske e pa tout moun ki posede lavadò la lakay li. Fòk manman sa, manman sa kote papa chita l ap fè min, manman sa twal twalèt l ap souke l nan dlo, ap vole nan tout vizaj li, ap fwote l, li pa pwoblèm. Gen manman pandan lap bay pitit la tete lap pampers pa alanmòd, pate alanmòd. Lè w byen gade jiskensi gen kote nan mond lan spesyalman Ayiti pampers pa alanmòd. Gen manman k neglijant yo pa met kouchèt pou timoun nan. Li gen dwa ap manje, lap bay pitit la tete epi dèyè pitit la egzakteman nan bòl oubyen nan chodyè lap manje a. Epi pitit la pfou! Nan manje a. M pa konn pou kounye a men ansyèn manman yo di si m jete manje a pandan m twalèt la dan m pa menm goute l sa vle di se pitit la m pa renmen se pitit la m jete ayayay hehehe pou manman sa pou l manje nan twalèt la sa vle di son responsablite. Lè yon pitit gason, pitit fi k ap koute mwen la, mwen menm avèk ou tou, sitou ou menm ki gen manman w vivan, e pou n rive nan laj sa, kounye a w ka rive responsab pou w ap gade vye manman w sa, Si w ap gade depi nan ki ane ou ka pran responsab tèt ou san manman w pa gen responsablite l avè w. Epi kantite ane manman w fè ap pase mizè avè w. Ou pa ka imajine ki kalite pwoteje l pwoteje w. Ki kalite mizè l pase ansanm avèk ou. Sa vle di manman nou gen yon misyon spesyal avèk timoun yo pou ke nou kapab pwoteje yo. Manman poul la te arive mouri pandan kòk la li menm li te chape lavi l, men manman poul la li te oblije mouri. Dife a pran l lage tout ti poul yo anba zel li, lè mèt la ap chache l yo jwenn li konsime. Avèk dife a li tounen sann. Lè yo leve l, yo jwenn tout ti poul yo anba zèl li, mouri anba zèl li. Donk, se responsablite manman. Nou nan wout pou n tèmine, paske lè a rive. Pa bliye n ap di w kòman pou kapab yon bon manman, yon bon papa, selon Labib. Se montre timoun yo Labib verite a, oralman e an aksyon. Non sèlman di yo aprann Jan 3 vèsè 16, e Jenèz premye vèsè premye eksetera, men nan fason n ap konpòte nou, nou dwe fèt atansyon. Disiplin avèk enstriksyon se pati entegral de patènite. Sa vle di anndan responsablite nou manman papa, disiplin avèk enstriksyon nou dwe fè l nan tout fwaye a. Alright? Pwovèb 13, vèsè 24 di konsa, Ti moun oubyen moun ki gen pitit li, ou rayi pitit sa a tande. Ebyen, moun ki renmen pitit li, depi l tou piti l ap korije l. Sa vle di si ou s on manman, yon papa k ap fè, k ap kite pitit la ap fè sa l vle, paske w te mal pou fè, Paske ou te mal pou fè timoun, ebyen timoun sa ou vin rive fèl kounye a ou pran yo kòm on biblo. Ou kite fè sa l vle, li rele sou ou jan l vle. Papa se sa m vle, manman se sa m vle, non se sa m vle, e sa m vle. L ap moute sou moun jan l vle, l ap fè sa l vle, epi ou pa korije l, ou pa renmen l. Ou pa renmen l. Depi w renmen pitit ou, Labib di, Pwovèb 13, 24, W ap korije l depi l tou piti. Depi l tou piti. Korije l. Pou korije yon timoun, fò w pase tan avè l. Kòman w pral korije pitit sa? Si w lage kote yon vwazen depi maten epi nou pati, n al n ap vini jis lannuit. Se vwazin nan ki nouri, se li k bay tete pou ou. Se li k bay manje pou ou e ou pa konn anyen de li. E satan li gon jwèt lap jwe nou nou pa dekouvri sa kote fè manman pou okipe, papa pou okipe epi nou tout al chache travay pou nou bay pitit la bon jan swen epi nou abandone pitit la. Nou pa gen tan pou korije l, nou pa gen tan pou ke nou enstwi l. Tande. Timoun yo grandi nan fwaye a, disipline yo, ebyen, yo santi yo repouse. Sa vle di, lè n ap, lè n ap disipline yo, timoun yo santi nou pa renmen yo. Paske, disiplin, koreksyon pa dous. Yo ta panse se rayi n rayi yo. E yo santi yo san valè. Tande, timoun ki grandi nan fwaye a disipline, byen disipline, ki byen swi, pou yo nou pa renmen yo, nou repouse yo. Pou yo, yo san valè devan nou. Ebyen, yo manke direksyon e otokontwòl. Toutotan y ap grandi, y ap vin revòlte e yo vin genyen mwens oubyen okenn respè pou kenpòt klas de otorite. E menm Bondye yo vin pa gen otorite, yo vin pa gen respè pou Bondye. Lè n pa korije yo, lè n pa disipline yo. Menm jan yo ka pale avèk yon moun, yo ka pale avèk Bondye konsa lè yo tande moun ap pale de Bondye. Frape lestomak yo de Bondye paske se konsa yo abitye. Korije pitit ou toutan li gen espwa toujou. Ou konprann? Nan Pwovèb 19 vèsè 18 ou va li l pou kapab wè kisa l di. Pa neglije li vèsè yo non, sa enpòtan wi. An menm tan tou, disiplin li dwe balanse avèk lanmou. Avèk lanmou. Ok kameramann ap fèm siy m pa konnen e lèl rive pou l ale wes. Korije avèk lanmou. San lanmou, se pa koreksyon li ye. Se t on plèzi pou ke nou te kapab ansanm avèk ou. Mèkredi si Dye vle nou va kontinye avèk menm pwen sa. Kòman Labib di pou nou kapab yon bon manman, yon bon papa nan fwaye a. Dye damou nou di w mèsi paske w te pèmèt nou te aprann yon bagay anplis ankò pou nou te kapab devni bon paran nan fwaye a. Beni nou chak jou pou n enstwi timoun nou yo, pou n byen elve timoun yo selon volonte w. Nan sa n ap di yo, nan sa n ap fè devan yo, pou yo kapab gen krentif pou ou. Nou beni non w pou chak mesye madam marye, chak fwaye. Nou beni non w pou frè Chilè kameramann nan. Nou beni non w pou gras ou ki kouvri nou chak jou. O non de Jezi nou te priye w. Amèn. Se te pastè Frantz L. Dorassaint nan premye mikwo tele radyo Inyon Evanjelik ki t ap prezante w kòman Labib di pou nou bon manman, bon papa nan emisyon Maryaj e lafanmi. Ke Bondye beni w, a la pwochèn. Mwen vin kote w, mwen gen yon bagay pou pale avè w.